si m pran ti ripòtaj mwen, èske w konnen Ayiti se inik peyi kèlkanswa kote w fè, yo tou kalifye w, ou tou gen kalifikasyon? Ban m ba w yon egzanp, yon moun ki fèt Petyonvil, ou se masisi. Ou fèt Gran Ravin, Tibwa, Solino, Kwadèboukè, ou se chimè. Yo pa bezwen konnen, ou se chimè, pa gen asòti de la. Nou yon peyi mesye. Ou fèt Leyogàn, Jakmèl, ou se nèg andeyò. Ayiti tou kalifye w. Epi w konn sa k bèl la? Depi w fèt nan youn nan geto an Ayiti, frè pa m, ou wè w reyisi lavi w, ou se yon ewo. Paske lè yo fèmen w anndan, yo pa ba w lekòl, ou pa gen manje, pa gen fakilte, fòk ou manje, fòk ou bwè, fòk ou fè tout bagay. Ebyen, ou vin sansib lè w pa gen lechwa. Si w pa gang, di mèsi Bondye, paske kondisyon reyini pou w gang nan zòn sa yo. Èske nou gon feeling? Si m manti nou mèt ripòt paj mwen an. Si sa m di an la nou manti nou mèt ripòt paj mwen an. M garanti w gen de zòn otomatikman ou fèt ladan, depi w prezante pyès ou devan.